Non, non, chemen an pa fasil. Non, non, chemen an pa fasil. Men Jezi mache ak nou. Li pote fado nou. Gras li fè kè nou rejwi anpil. Amen. Amen. Chemen an pa fasil. Men, si w ap analize kouplè sa ansanm avèk tout refren an, mwen kwè ke tout sa yon moun ta bezwen nan lavi a, ou jwenn li nan kouplè sa. Refren an di w chemen an pa fasil, men Jezi mache ak nou. Amen. Li pote fado nou. So sa vle di ke pafwa mizè ke nou ap andire an, pwoblèm ansanm avèk kalamite ki soti pou bwote nou ale an, si se nou menm ki t ap pote l pou kò nou, lè konsa nou te gentan fini deja. So sa vle di ke fado lavi an li pa sou do nou. Se sa chante a vle di wi. Fado yo pa sou do nou. Yo sou do towo a. E se yon sèl towo ki genyen, se Jezikri de Nazarèt. Li pote fado nou. Pafwa, gen de pwoblèm yon moun ap andire, li gen rezon pou l touye tèt li. Pafwa gen de pyèj yon moun pran ladan, li gen rezon pou l touye tèt li. E rezon ki fè l touye tèt li an, se paske li se yon kabrit ki san mèt. Lè w se yon kabrit ki san mèt, so nenpòt moun gen dwa tankou mare nenpòt kòd nan kou w al jouke w nan nenpòt jouk bwa, paske w san mèt. E imajine w, ou nan tout pwoblèm sa yo, e w pa gen okenn moun ki pou vin sekoure w, ou gen rezon pou mouri wi. Ou gen rezon pou mande lanmò wi. Men nou menm kretyen, non sèlman Jezi mache ansanm avèk nou, men l pote fado nou yo. So sa vle di ke fado ki fè moun kouri, ki fè moun al lage tèt yo nan lanmè a, nou menm yo pa kapab. Paske, non sèlman l pote fado nou, men gras li fè kè nou ranpli avèk jwa. Se vre nou, pafwa, antanke kretyen, nou konn nan detrès, men gras li ranpli kè nou avèk jwa. Se vre, pafwa, nou konn nan bezwen, men gras li ranpli kè nou avèk jwa. Se vre, pafwa, nou konn grangou, men gras li ranpli kè nou avèk jwa. Pafwa, dlo konn vin nan zye nou. N ap mande èske n ap wè demen, men gras li ranpli kè nou avèk jwa. Gras li. On moun ki san gras, se moun ki pi mizerab sou latè. Gras li ranpli kè nou avèk jwa. Kesyon mwen ta renmen poze ou, èske gras Bondye kouvri ou? Èske gras Bondye repoze nan lavi ou? Wout la konn difisil. Dekouraje. Epi l di w, Satan vin tante nou. Men kot, kote w, kot, ki ka ou? Ki ka ou, lè Satan vin tante ou, epi ou pa gon moun ki pou vin fè fas kare ansanm avèk Satan? Paske chante a di, pandan Satan vin tante ou, epi nou menm di ou, men n ape tann Leseyè. L ap parèt nan glwa li, pandan nou nan tribilasyon an, pandan nou nan eprèv amè a, l ap parèt nan glwa li pou l pran nou ansanm avè l. Men espwa nou. Men pou ki rezon nou pa ka touye tèt nou? Paske nou gen espwa. Chak lè ènmi an ta vini pou l fè nou pèdi lafwa, nou leve zye nou anlè. Paske n ap tann Mèt la k ap parèt nan bèl glwa l pou l vin pran nou yon bon jou ansanm avè l. Wi, chemen an pa fasil, men Jezi mache avèk nou. Se vre, pafwa nou nan difikilte, men Jezi mache ansanm avèk nou. Se vre, pafwa yo gen dwa mete nou nan prizon san nou pa fè anyen, men Jezi mache ansanm avèk nou. Pafwa, moun ou te panse ki pi bon zanmi w lan, se li menm ki trayi w, men Jezi mache ansanm avèk nou. Pafwa, moun ki te fanmi, ki pi bon fanmi w, ou panse ou te ka repoze sou li an, se li menm ki vire do ba w. Men, Jezi mache ansanm avèk nou. Pafwa nan legliz kote w ye an, yo pa itilize w, yo pa pran w tankou moun, men Jezi mache ansanm avèk nou. Pafwa, gwo van vante w. Loray gwonde lakay ou. Tèt chaje, mizè, pale anpil, soti pou fè w fou. Men, Jezi mache avèk nou. Non sèlman l mache avèk nou, men l pote fado nou. E sa se gras li ki ranpli kè nou avèk jwa. Frè m avèk sè m yo, non pa m se Philemon Jean Baptiste. Si lavi sa li twòp pou ou, si fado yo yo twò lou pou ou, ou pa bezwen touye tèt ou, vin depoze yo nan pye lakwa. Jezi li menm l ap mete fado sa yo sou do pa l. Epi l ap ba w gras ke w pa merite. Nou gen rezon pou nou sèvi Seyè a. Nou gen rezon pou nou fè l konfyans. Paske n ap sèvi yon Bondye ki kenbe pawòl li. Menm jan chante a di, mwen ta vle di ou sa Jezi fè pou kè mwen, ou menm tou, yon jou, ou ka ekri yon chante konsa tou, pou temwaye kisa Jezi fè nan lavi ou. An nou kontinye fè Seyè a konfyans. An nou kontinye rete fidèl ansanm avè l. Paske jou twonpèt la, li pa lwen pou li sonnen. E lè twonpèt sa sonnen, tankou Labib di nan 1 Tesalonisyen, moun ki te mouri anvan yo, y ap leve. E lè yo fin leve, nou menm ki vivan, ansanm avèk yo n a transfòme pou nou vòltije al jwenn Mèt la anlè a. Ou pa ta renmen la? Mwen ta renmen la. E mwen ta renmen la ansanm avè ou. E Jezi, li ta renmen ke ou la ansanm avè m, pwostène nan pye l, ba l glwa, onè e lwanj li menm sèl merite. Ke Bondye beni w. Amen.